Bonswa entènèt, bonswa lemond. Jodi an Maestro MP diri san pay la fè paw la zanmi w konpatriyòt ou. Chwazi antre lakay ou an gwo blodo w se jis pou l prezante w kèk imaj ki t ap dewoule nan lakou lakay pandan moman premye me ke nou tout konnen ki se fèt di travay. Jodi an nou te vin montre w kòman sa te bèl, kòman sa te ye nan lakou lakay. Tout moun te gen yon fason yo t abiye ki te vrèman bèl, ki te vrèman nice. N ap gade fanm kou gason, yo chak te gen yon bagay nan men yo, yo te pote. N ap gade gen moun ki te avèk pikwa yo, gen moun ki te avèk wou nan men yo, gen ki te avèk manchèt nan moman fèt di travay. Dayè nou tout ki konnen pikwa, wou, manchèt, yo tout fè pati zouti pou nou travay. Jodi an, nou vin avèk imaj sa yo, se pou nou montre w kòman sa t ap dewoule nan lakou lakay nou nan moman fèt travay la. Videyo sa yo, dèfwa lè nou vin avèk yo, se jis pou nou montre w epi rekonfòte ou, remonte moral ou, pou montre w nan lakou lakay nou kòman sa ye e nan lakou lakay nou kijan sa ka ye si nou pran de mezi jis pou nou mete men nou ansanm, pou nou mete tèt nou ansanm nan linite, legalite, fratènite, kòman ke lakay ka bèl, kòman ke lakay te bèl, e kòman ke li ka retounen vin bèl e pi bèl ke jan l te ye. Anpil nan nou, dèfwa, lè n ap gade atravè sa k ap pase yo, atravè difikilte, fas kriz peyi an ap fè, fas a kriz peyi an fè fas jounen jodi an, nou rete kwè pa gen espwa, nou rete kwè pa gen lavi ankò, ki pa ditou vrè. Se rezon sa yo, dèfwa, gen kèk evènman ki ap pase nan peyi an, gen kèk moman fèt ki rive nan peyi an, gen kèk lye tou nan peyi an ki bèl, nou al chèche l jis pou nou montre w kòman sa ye lakay nou e kòman sa te bèl. N ap gade medam yo avèk de wòb ki vrèman bèl, waw! Pou mwen, se kòmsi se imaj sa yo, se te yon fim mwen t ap gade pou jan dekorasyon yo fèt lakay nou, kijan wout lan te vrèman bèl, kòman sa te vrèman, vrèman rive sou mwen. N ap gade medam nou yo, bèl fanm kreyòl yo, si bèl avèk de bote espesyal, de bote, ou konprann, natirèl, ou konprann, waw, se te vrèman cute. N ap gade mesye yo avèk bèl chapo pay nan tèt yo, avèk de rad peyizan sou yo, jis pou yo te fete fèt di travay premye me. Nan lakou lakay nou, anpil moun toujou ret tann, ap tann, e de difikilte pou yo prezante tout sa k pa bon yo, pou yo prezante sa k ap pase k pa klè yo. Men anpil fwa, yo pa al chèche bèl imaj sa yo, e bèl moman sa yo k pase nan lakou lakay bay popilasyon an, bay lemond, pou yo fè yo konnen ke lakay nou, se yon peyi ki dous, se yon peyi ki bèl, avèk bèl imaj ladan l, bèl lye touristik, anfen. Se rezon sa ki fè mwen menm Maestro MP, ti diri san pay la, afè pa w, konpatriyòt ou pa ka dòmi nan kabann, ki toujou ap imajine, ki toujou ap reve, ki toujou ap chèche yon bagay pou l pote ba ou, yon fason pou l fè w konprann kèk bagay. Nou pa sèlman la pou nou vin di w, men sa k pa bon yo, men kòman l te ye, men nou la pou nou fè bagay lan nan yon sans ki pwòp. Lè sa pa bon, nou vin di l pa bon, men lè sa bon an tou, fòk nou gen kouraj pou nou di l li bon. Lakay nou, tout moun konnen ki se Ayiti cheri, se konsa sa t ap dewoule jounen premye me a pandan fèt di travay. N ap gade anpil bèl dekorasyon, anpil bèl imaj, anpil bèl teni, anpil bèl zouti te nan men fanm kou gason, avèk de wòb espesyal, de wòb peyizan, pou yo te montre w jan sa bèl, pou yo te montre w kijan sa ye nan lakou lakay. Se rezon sa ki fè mwen menm Maestro MP, m pa janm sispann dòmi reve e m pa janm sispann dòmi nèt ale, se toujou yon zye fèmen, yon zye louvri, ap imajine kijan pou m fè, kisa m dwe fè pou m al chèche lwen, pou m vini pre, pou m ale, pou m soti pre, pou m ale lwen, pou m vin jwenn nou. Se yon fyète pou mwen chak fwa m ap louvri, m ap leve vwa m, m ap louvri bouch mwen pou m ap pale de peyi mwen, Ayiti cheri, ke m konnen nou renmen. Avèk imaj sa yo, chak fwa nou fin gade yo, nou pa sispann souri, nou pa sispann kontan, nou pa sispann reve wè jan sa va ye, reve wè kòman sa dwe ye. Jounen fèt di travay la, popilasyon an nan tout vil peyi a, nan dezyèm vil peyi a tou ki se Okap Ayisyen, se konsa yo te pran inisyativ pou yo te pran lari, pou yo t ap fete, pou yo t ap danse, pou yo t ap mache, pou yo t ap defile yon fason e yon lòt, de yon lòt fason, jis pou yo te ka montre nou kòman sa ye e kòman ke yo reve wè sa. Imaj sa yo, nou pa sèlman vle wè yo nan peyi an nan moman fèt di travay lan, men nou vle wè l andedan peyi a chak jou Bondye mete, sipoze se yon fèt pou nou menm pèp ayisyen nan yon peyi tankou peyi Dayiti ki gen yon bèl klima, se bagay serye nèt ale. Ou menm ki se yon Ayisyen ki gen san Ayiti nan san ou, m panse ke jan videyo sa rive sou mwen, jan imaj yo rive sou mwen, lè m ap gade medam yo, pakèt bèl fanm nwa, mesye, waw, pakèt bèl fanm nwa, kayimit, byen abiye, chik chèk chòk, konprann? Pran lari pou y ap defile nan moman sa, se te yon moman ki vrèman bèl. Waw, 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 waw. M santi kòmsi nan lespri m, m santi menm si m ta pran tout jounen an pou m ta pale de videyo sa, jan imaj lan te bèl nan moman fèt di travay la, m santi p ap gen mo. P ap gen ase de agiman pou m ta pote pou jan mesye yo ak medam yo te vrèman bèl nan peryòd defile a. Yo t ap byen vire nan lari a. N ap gade asfat lan byen bèl. Menm jan medam yo bèl lan, se konsa asfat lan bèl tou. Waw! Se konsa sa te ye nan peryòd fèt di travay la. Mezanmi, ou menm ki se Ayisyen k ap koute nou enpe patou sou planèt lan, nou remèsye ou pou kouraj ou ak atansyon ou, pou sajès ak konpreyansyon ou menm ki kwè nan nou. Nou di ou kenbe fèm pa lage, tchèmi rèd pa moli menm jan atis lan di l nan mizik li. Nou vin di ou se pa sèlman moman difisil yo pou nou pote, men pote bèl moman yo, moman ki dous yo, moman ki gou yo, moman gen vi yo, moman espesyal yo, fòk ou ka pote l menm jan mwen menm Maestro MP, diri 100 pa la fè l jounen jodi an. Pou nou montre popilasyon an, montre lemond kèk bèl imaj kòman sa te ye nan lakou lakay nou, se Ayiti cheri nou an. Mèsi tout moun, mèsi fanmi zanmi, mèsi tout fan, mèsi tout fanmi. Paske nou pa konsidere moun k ap swiv nou tankou zanmi ni tankou fanatik nou, men se tankou fanmi nou, paske se yon fanmi k ap bon pou nou jis pou kapab ede nou avanse. Ou menm ki kwè ke ou travay n ap fè a, li rive sou ou, e se yon travay ki p ap kanpe, e nou ap pwofite okazyon pou nou di w, si w potko like, si w potko abòne avèk chanèl sa, nan moman videyo a rive, petèt se yon zanmi w, yon frè w, yon kòlèg travay ou ki voye l ba ou, n ap pwofite okazyon pou nou di w, Abòne ak chanèl sa, epi kite kòmantè ki fè w plezi, e sa k pa fè w plezi nan sa nou di nan videyo yo, ou kapab kite kòmantè pa w yon fason pou ka ede nou agrandi. Se felis ou yo k ap ede nou agrandi, e se kritik ou yo tou k ap ede nou grandi. Pou nou ka grandi, nou p ap grandi san kritik ou yo. Se kritik ou yo k ap ede nou korije erè ke nou fè yo. Se kritik ou yo k ap ede nou korije feblès nou yo. Se kritik ou yo k ap mete fòs nan feblès nou. Nou di mèsi ak tout moun. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Se te zanmi w Maestro MP Dustanis, Diri 100 pay la, afè pa w la. M ale pou yon lòt videyo. N ap tounen. Bla!